Fò m di moun gouvènman sa e bon gouvènman m li ye. Lan tan lontan se pale m t ap pale pou granmesi. Kounye a m pa nan pale pou granmesi. PM Ali Didier Fils-Aimé fè apèl. Non, misye konn enpòtans moun k ap batay. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Lan sans sa, ni konsèy prezidansyèl la ki gen ladan 9 prezidan sa yo. Wi. Wi! Sa se bon jan gouvènman pa m li ye. Ki gen ladan 9 prezidan sa yo, prezidan Leslie Voltaire, prezidan Louis Gérald Gilles, et cetera. Ansanm avèk PM Alix Didier Fils-Aimé, se kounye a m santi m konfòtab nan gouvènman. E m bon jan konfòtab. Pa gen kesyon kòmsi m ta di w, yon moun pral pale de gouvènman sa mal. E nan gouvènman sa pa gen opozisyon. Si yon moun nan opozisyon, se yon moun k ap chèche manje. Tankou Jeantel Joseph, ki te yon jan pa t ko wè anyen, li te di, o, l se chèf opozisyon, rapidman nou gentan rele, nou jere misye. E nou jere misye, e pa pòs. Menm kwè misye pa gen pòs nan men l, men li gen ti bagay nan men l. Ou pa fouti misye leve ou vin enmède nou nan gouvènman. Fò m di w byen, gouvènman sa a pa gen opozisyon ladan. O, kòman pou yon gouvènman, nan tranzisyon pa konn gen opozisyon. Si w wè w fè yon ti opozisyon, e paske poko rele w pou yo ba w ti bagay pa w la. Se sa k fè gen moun ki di mèt yo, apa w pa nan opozisyon, ki kote m pral nan opozisyon an? Yon tranzisyon, tranzisyon sa sòti, retire tranzisyon. M toujou la. Bon, yon tranzisyon li ye. Tranzisyon se tout moun met tèt ansanm pou nou òganize nou pou nou ale nan eleksyon.